Gen anpil moun ki panse Gridley ap byen viv nan Amerika. An nou swiv istwa sa avèk atansyon. Yo, Gridley! Gridley! Yo, al fè spaghetti a. Malgre tout imilyasyon Gridley ap pran, kote Gridley te kouche atè a, yo vin leve l pou l al fè espageti. Men, Gridley pa janm dekouraje. Gridley se yon nèg ki bwav anpil. Malgre l pa gen sèvyèt pou l pase nan figi l, se papye twalèt l ap itilize. Sa fè tris anpil. Gen yon bagay ki di konsa, depi w rive nan Amerika, kote w desann nan, y ap sèlman okipe w pou 2 semèn, sa k fè twazyèm semèn nan, se ranje pake w. 5 minit apre, an nou gade kote Gridley ap lave veso. L ap lave veso, te gen anpil veso nan senk lan. Men Gridley pa t gen lechwa, li oblije fè l paske li pa vle pou yo mete ti pake l yo deyò. Men pa bliye Gridley se yon jèn ti gason ki gen 19 an. A laj de 19 an, Gridley arive ap rann yon matant li sèvis. Men Gridley se yon nèg ki te Ayiti, men yo voye chèche l paske matant lan pa t gen pyès moun ki pou fè travay nan kay la. Men Gridley pa t gen defo. Malgre tou, l ap fè espageti, men espageti Gridley yo toujou bon. Men Gridley toujou nan kizin nan ap bay bon sèvis. Nou wè epis la nan men Gridley, kote Gridley ap aranje hotdog yo pou li vide epis, pou l melanje epis la avèk hotdog yo. An nou gade. Waw! Men bon kiyè epis. Waw! Ala yon bon ti gason se Gridley. Men, kesyon m gen pou Gridley, èske yon jou Gridley p ap gen yon mennaj pou l kite kay matant sa? Men, sa rete avèk Gridley. Men Gridley se yon nèg ki travay byen vit, nou wè kòman l ap lave veso yo byen vit pou l fè tout sa li gen pou l fè. Malgre chodyè yo sal, veso sal, kiyè sal, tout nèt se Gridley. Waw! Istwa sa se yon istwa ki vrèman tris anpil. Men Gridley, yon sèl bagay m ap di w, toujou pran kouraj, pa dekouraje. Men Bondye gen yon plan pou ou Gridley. Si jounen jodi a w kapab lave veso nan Amerika, men demen ou pa konn sa w ap vin ye demen. Men malgre sa Gridley pa janm dekouraje. Men Gridley travay byen vit, byen vit, byen vit. L ap lave veso, l ap fè espageti. Waw! Paske li pa fasil pou jwenn yon jèn ti gason kanpe nan yon kizin ap fè travay sa yo. Men, bon chans pou Gridley, li te leve nan yon bon fanmi, manman l te aprann li fè tout travay depi lè l te timoun. Men, istwa sa, se yon istwa ki poko janm ka fini. E sa fè yo di istwa sa, se lavi Gridley nan Etazini. Malgre tou, nou wè kòman Gridley toujou ap lave veso, lave veso. Men, yon jou, ou poko wè kote Gridley ap bwè dlo nan galon. Men, Gridley se dlo nan senk lan l ap bwè. Sa fè tris anpil. Waw! Gridley, kenbe la, pa lage. Malgre sa, nou wè kòman hotdog la byen bèl, men Gridley poko ka goute l paske y ap veye Gridley si Gridley ap foure dwèt nan manje a. Men Gridley ap brase chodyè a, gade. Byen brase! Ayayay! Men espageti sa! Pita n ap konnen kisa ki pral rive nan espageti a, men nou wè se Gridley k ap fè l. Men pa bliye, si w ap fè manje fò w ka goute. Ann swiv avèk atansyon. Men pa bliye subscribe chanèl la ki se Gridley Production. Depi w ekri sou YouTube, ou ekri Gridley Production, w ap wè tout feyton Gridley jwe yo. Men sa pa rete la. An nou gade Gridley ap brase, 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 ouvri chodyè, lave veso. Waw! Oh, finally! Te rete yon sèl bòl, Gridley ap lave l epi l ap rese l. Men Gridley mete l nan microwave la. Men nou wè kòman senk lan bèl, nou wè kitchen nan, pa gen veso ki sal, Gridley ap siye. Wa, ala yon bon ti jèn ti gason tou. Men, kanmenm, m ap mande tèt mwen yon sèl kesyon. Èske Gridley ap jwenn yon bon fanm? Men, sa fè yo di nan Amerika, gade, Yo di, mare vòlè espageti. Waw! Bon, men koze. Gidli pran veso l, Gidli di li pa egare. Wap! L ap veye anwo, l ap veye anba, li pran espageti pou l al manje. Mezanmi, èske Gidli byen fè? Paske e li menm ki fè espageti a. Waw, sa fè tris anpil. Wap, Gidli ap tire hotdog, wap. E sa m konnen, men sa pa vle di l vòlè pou sa, men se li menm ki fè espageti a. L ap manje, wouch, Gidli boule. Oyoyoy, oyoyoy. Waw, Gidli kouri. Ale avèk manje a, se nan twalèt la. Oyoyoy. Men, jèn ti gason tankou Gidli, poukisa l oblije al chita nan yon twalèt pou l al manje? Men se kote la yo fè la bezwen. Men, waw, Gidli genlè swaf dlo. Li ouvè dlo a, l ap bwè dlo. Mezanmi, sa fè tris anpil. Nou menm ki nan Amerika, yon sèl bagay m ap di nou. Pa janm dekouraje. Lavi pa janm fini. Gen moun ki panse lè yon moun nan Amerika, se rich li rich. Men, pa rapò avèk istwa Gridley sa, ou kapab wè ki valè imilyasyon Gridley ap pran. Gridley kouche. Oh, yo, sa fè tris anpil. Istwa sa fè m anvi kriye paske pou yon jèn ti gason, pou yon espageti kote l al manje l, se nan twalèt kote yo fè l la bezwen. Men, pa bliye, nan lavi, pa gen so metye. Nan lavi, toujou pran kouraj. Sa s on istwa Gridley Production pote pou ou.